Sou YouTube, videyo ki sou chanèl ou an, se videyo ki orijinal yo ye. Ou fin akonpli 1000 abòne an, 4000 è de vizyonaj YouTube mande yo. Men, lè w aplike nan YouTube monetizasyon, YouTube pa aksepte w. Lè ke w gen pwòp videyo w menm ou respekte tout kondisyon epi w aplike YouTube pa aksepte w, li ba w yon dezyèm chans pou kapab monetize sou YouTube. Sa vle di sou dezyèm chans sa l ap rewè chanèl lan ankò epi li gen dwa monetize l, li gen dwa pa monetize l. M te fè videyo sa deja, men m pral refè l la pou m ka montre nou egzakteman kòman pou nou aplike pou dezyèm chans YouTube monetizasyon an. Pran san w, pran tan w pou konprann videyo an. E si w gen yon kesyon, ou mèt fè yon kòmantè anba nan videyo an. Si w gen nenpòt pwoblèm tou, ou pa bezwen pè kontakte nou, n ap ka ede w. Ann wè touswit kòman nou kapab jere dezyèm chans sa a, si toutfwa nou respekte tout règ monetizasyon yo vrèman epi YouTube pa aksepte nou nan YouTube Partner Program nan. Ann wè kòman sa ye. Ok, ann wè kòman nou kapab jere dezyèm chans pou nou monetize sou YouTube. Kòman nou kapab fè sa? La m monte sou YouTube channel lan. La nou kapab gade byen YouTube li menm li pat aksepte channel sa nan YouTube Partner Program nan. Sa vle di li pat monetize channel sa. Gade byen pou nou wè tout bagay te ok, li jis pat monetize channel lan. La, m prale nan analiz pou m moutre nou nan konbyen tan m te fè 4000 è de vizyonaj sa. M te fè l nan anpil tan. Nan 28 dènye jou yo m fè 4100 è de vizyonaj. Sa a, s on chanèl ke m te pran tan ansanm avè l. Nòmalman, m pa konn pran tout tan sa yo. Ok, e pa de sa n ap pale, m pral montre nou kòman pou n jere dezyèm chans lan. Nou prale nan monetizasyon. Lè n rive nan monetizasyon, nou kapab remake YouTube ban nou yon dezyèm chans. Kounya la, li mande pou n fè yon videyo pou n eksplike tout bagay nan mwens ke 5 minit. Wè, m poko fè videyo a, m jis pral fè videyo a pou m poste. Chanèl sa gon sèl videyo sou li. Yon sèl videyo inèdtan e se sou sèl videyo sa a m fè 4100 è de vizyonaj mwen. Ok, ann ale. YouTube di w fòk videyo a inik, sa vle di se pa videyo ke ou pral travay bout pa bout. La, li di w fòk videyo a li mwens ke 5 minit, li pa gen dwa depase 5 minit. Epi w ap mete videyo a unlisted, sa vle di non repètwa, li p ap ni piblik ni prive. La, w ap mete kòm tit videyo an, rapèl, anyen ankò, sèlman sa w ap mete kòm tit videyo. Ok, la nan pati sa a, yo di w pou fè videyo a an anglè, oswa an hindi, oswa an bengali. Si ou pa ka fè videyo a nan youn nan lang sa yo, nan lang ou ka fè l lan, ou ka toujou fè l. Sof ke w ap ekri sa w ap di yo an anglè nan videyo an. Sa vle di, si w fè videyo an kreyòl, sa w ap di yo, ekri yo an anglè nan videyo an. Sa a, se nan pati sa a. Ok, sa se fòma videyo an. Ann nou wè kisa videyo an sipoze gen. La, yo di w konsa, fòk ou fè yon ti pale de AdSense ou bay kèk egzanp de AdSense. Pandan w ap bay egzanp de AdSense yo, sa di sa AdSense pa dakò. Ou menm tou w ap di chanèl ou an, li pa fè bagay sa yo. Pandan w ap bay egzanp sa yo, AdSense pa dakò tèl bagay, ou menm w ap di chanèl ou an tou, li pa fè tèl bagay. Ok, yo di w pou fokis sou chanèl lan, sa vle di se pa sou yon grenn videyo kòmsi w pral fokis pou di tèl videyo e reponn a kritè yo, tèl videyo pa reponn, jis fokis sou tout videyo. La, yo di w pou bay kèk egzanp de videyo yo, sa vle di fason w fè yo, kote w fè yo, kòman w fè videyo sa yo, jis bay kèk egzanp de yo. Ou konprann? Jis bay kèk egzanp de videyo sa yo. La, nan pati sa a, yo di w konsa, w ap jis moutre vizaj ou oubyen ou jis fè record vokal ou. Si w pa vle moutre vizaj ou, ou ka toujou fè a voice sèlman. La, yo di w fòk ou moutre kòman ou filme videyo w yo, sa vle di kòman ou fè videyo w yo nòmalman. Nan pati sa la, yo di pou moutre kòman ou edite videyo. Sa vle di si w gen kèk lojisyèl pou di ki lojisyèl nòmalman, ou di mwen si w pa edite yo pou di sa. That's it. Depi w eksplike tout bagay sa yo, YouTube ap rewè chanèl lan epi l ap pran yon lòt desizyon ansanm avè w. Li ka toujou monetize w, li ka toujou pa monetize w. Si sa ou di yo yo respekte vrèman, l ap monetize w. Men si yo pa respekte, ou p ap monetize. La, gade byen videyo a fin poste, men lè w poste videyo an, w ap mete l non repètwa. Sa vle di se pati sa ki non repètwa. Li pa ni piblik ni prive. Mete l non repètwa epi m kopye URL videyo a. Sa vle di m pran link videyo a. M ale kot nan monetizasyon. Lè m rive nan paj monetizasyon an, m klike nan ti pati ble sa. M jis vin mete videyo an, sa vle di link videyo an m te fè a, ki te mwens 5 minit lan, m mete l non repètwa, m jis pran link videyo sa, m vin mete l la. Gade byen pou nou wè. La, m pran link videyo a, m mete l, epi m klike la. Egzakteman. Lè m vin klike la, tout bagay nèt ankou. La, YouTube li menm li pral vin rewè chanèl sa ankò pou l wè èske ou respekte règ e kondisyon YouTube Partner Program nan. Li di w 14 jou, li p ap pran tout 14 jou vre. Gade byen, nou wè lè a, nou te wè ki lè l te ye nan lè m t ap fè l lan. Ok, m pral moute sou chanèl lan, n ap wè YouTube li menm li aksepte monetizasyon an kounya akoz de rapèl lan ke m fè nan videyo an. An nou moute sou chanèl lan pou nou wè kòman sa ye. M ap prale nan YouTube Studio. Lè m rive sou YouTube Studio, boom! YouTube aksepte m nan YouTube Partner Program nan. Sa vle di li monetize chanèl lan. M jis klike nan Get Start pou m kapab aktive videyo otomatikman. Piske se yon sèl li genyen, m pa t menm bezwen fè sa. M te ka aktive l manyèlman. La, m ap jis fè Next. M fè sa, se si w ta gen anpil videyo sou chanèl ou, ou ka fè sa otomatikman. Ou jis fè Next. Epi ou kite l sou monetize tout videyo nan pati sa la, epi ou klike la. Egzakteman. Depi ou fin klike la, tout videyo nèt ap aktive otomatikman. Si m ale nan dashboard, w ap wè YouTube gentan mete sin dola a pou mwen, tout bagay gentan ok. Si w ap voye je w anlè, w ap wè kote YouTube di m li aksepte m nan patnè pwogram nan. Egzakteman, tout bagay nèt ok. La, lè m ale nan kontni, w ap gade byen videyo, grenn videyo inèdtan m te genyen an. M prale nan kontni, grenn videyo m te gen inèdtan an, w ap wè monetizasyon an li aktive, sa vle di YouTube konfime m ke m monetize. Se trè fasil. Se jan nou t ap gade l lan, jis aplike tout bagay byen nòmalman epi n ap jwenn repons pozitif. Nou konn sa l ye deja, Social Media Globe li la pou l ede nou nan nenpòt sitiyasyon an, jis kontakte nou nenpòt pwoblèm ke ou genyen kontakte nou epi n ap ba ou sèvis. Keseswa se sou YouTube, sou Facebook, Instagram, TikTok, nenpòt platfòm ke li a, jis kontakte nou epi n ap ba w sèvis.